santi w? M santi m fre, m jèn jan. Sa vle di y ap di m lèd, y ap di m lèd. Okontrè, mwen m se yon bon Afriken dezyèm, men bagay sa yo. Eskize mwen ti pitit, kòman w ye? Ey, kiyès ki ti pitit la? Men mwen se yon timoun wi. Ki pwoblèm ou? Timoun? Wi? Ou pa timoun? Ou wè timoun pa, ou wè timoun ekri sou mwen? Èske w pa timoun? Madanm ki pwoblèm ou? Gade frekan, ou annik wè m epi w ap di m konsa m timoun. Ok, eskize m si m te di w ti pitit. I mean, son kote m prale la, son moun m ap chèche la ki rele Vava, on dirè ke m pèdi direksyon an. Ou ka ban m direksyon an, ou ka konn kiyès li ye pou mwen silvouplè? Anplis, on moun ou bezwen epi w ap annik wè m epi w ap rele m ti pitit, w ap derespekte m. Eskize m si m te di w ti pitit, bon m wè w sanble on ti pitit, but eskize m si m di w ti pitit. An paske w bèl lòlòz wi ki fè m pa fè w anyen la. Si m pa t bèl lòlòz ou pa t ap moutre m sa la? Ou ka souse wi ban mwen. Oh! Men bon timoun ou ye? Ki koze sa? An menm tan, vini ou gen ou pè a la. Men se timoun ou ye poukisa tout istwa sa? Paske m di w moutre m ou kay? Madam, m di w m pa timoun. M di w m pa timoun. Ok, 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 ok. Eskize m, eskize m. Ou fè m fache la wi. Ok, ok, desann kòlè w, desann tansyon an. Ou pa bezwen fache. Ki moun ou di w bezwen ankò? Vava. Vava, Vava. Vava ou di m wi. Vava. Se pa yon dam ou wè je pil yon jan kout? Ya, ya, li menm menm, Vava. Li gon ti pitit, li gason anpi li fanm. Li gon mòd li mache konsa. Oh, m pa t konn istwa sa, kilè l konsa, kilè l gate konsa? Ay, èske l pa gon yon mesye yo rele Remy sa? Wi, li menm. Oh, ou mèt mache, ann ale. M konn ki kote li rete. Li rete pi ba la, w ap annik kase yon kou. Ou mèt ale, ou mèt ale, ann ale. Ou pral moutre m direksyon an, ou pral avè m? On bèl lòlòz yo, ou mèt mache devan. Men sa vle di se gade w bezwen gade m menm. Ann ale ti pitit. Ou mèt mache devan la nan prale. Ou mèt ale. Poukisa w pa mache menm kote ansanm avè m? Ale, ou mèt mache devan. Ya, papi. M pale a manmi deja. M te di manmi nan kisa m prale. M te di manmi se enfimyè ke m pral aprann. Kisa? Kisa w di a? Ou te pale avèk manmi, ou te di se. Ya, m te di manmi enfimyè m pral aprann. Epi papi ou pa ka di ou san w pa di m nan kisa. Men sa m vle, enfimyè m vle. Wi, se vre l te di m sa. E m apiye l, m apiye l. Yon bon ti pwofesyon enfimyè a ye. M kontan pitit. Ou genlè pa konprann sa l di a. Ou konprann oubyen ou pa konprann? Epi ou annik rete byen serye. E yon bon ti pwofesyon enfimyè a ye. Ou genlè pa tande sa l di w la. Ou konprann sa l di a oubyen ou pa konprann sa l di a? M dakò ak sa l chwazi a. M dakò. Vava, m di w sa ankò. Ou wè misye ki mete l nan eta parèy la, pafwa m santi egzakteman se pran m ta tou pran m elimine l anndan kay la wi. Men kòm li se pitit Bondye, mwen oblije aksepte sètèn choz. Men l pa ta sipoze ret anndan kay la ankò menm. Sa w di de pitit mwen an la Lemisan? Ou tande sa m di a wi Vava? Ou tande sa m di a? Li di w egzakteman se enfimyè li pral aprann, se kosmetoloji li pral aprann. Sa se chwa l Lemisan. Ou se madanm mwen. M pa ka oze m le dwa pou m ta di aprè 3 ke tan m te fè t ap koze avè w, e answit kounye a jodi a pou m wè m ap pale avè w pou m ta fout w yon souflèt. Men w merite l la. Oh! Lemisan, premye fwa w pale avè m konsa wi. Wi, m konnen premye fwa. Se pa janm gen yon reyaksyon, pa janm gen yon bagay ki fèt san yon lòt reyaksyon. Ou genlè pa renmen pitit la. Misye oze anpil. Ou pa renmen l? Yon pitit nou fè nou envesti ladan l kounye a men l rive nan moman pou l al nan inivèsite. Wi, se paske twòp kòb mwen envesti nan men l wi ki fè l vin pran stil sa a ke mwen menm pèsonèlman mwen pa tolere a. Kòman ou pral konprann ou gen yon jèn gason anndan yon kay kounye a li vin parèt fanm devan w? Se yon pitit nou te bezwen. Ok. Bondye ban nou yon pitit. Pa gen kesyon de fi, de gason. Se yon pitit Bondye ban nou. Li di w ke l ta renmen enfimyè. Ou pa ta renmen gen yon enfimyè nan kay la la? Sa di l se ou gentan ba l plas fanm nan? Ann ale ti pitit, pran devan. Ah, ou mèt rilas, m ap fè yon ti kout dèyè avan. Ki koze sa? Ann ale ti pitit. Ok, wè li m ap bon fè ti kout devan. Ok, ok, ok. Gad jan timoun dezòd mesye. Ay, wouch. M ap fè yon ti kout dèyè. Rete, bon ki koze sa? M sezi bagay sa. Ann ale ti pitit. Ou la, ou mèt ale, ou mèt ale. Men ou prèske rive, wi, ou prèske rive. Ok, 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 m prèske rive. Manmi, m pa twò renmen jan papi ap pale an non papi. Papi ap pale anpil bagay la manmi, yo pa fè m byen ditou. Pa fatige w pitit mwen, talè n ap pale tande, talè n ap pale. Se nòmal. Se nòmal pou l pa renmen jan de reyaksyon sa yo. Si se pa pou lapenn Bondye, m remèt misye deja. Men kòm li se moun menm jan ansanm avèk tout moun, mwen oblije lèse l viv. E m pa vle fè peche, m pa vle fè yon de seri de bagay. Men nòmalman, ou pa ka wè yon gason anndan w kay kounye a, li degize l. Temisan, ou wè jan w pale de pitit mwen an la, menm apeti m ale. Wi, se nòmal wi. Paske sa m ap di a p ap janm fè nou byen non. Alò pou tout kòb mwen envesti, pou tout kòb mwen depanse jodi a, pou misye remèt mwen sa l ap remèt mwen la, li pral nan, o papa, manmi, se nan enfimyè wi mwen vle ale, se nan kosmetoloji, se nan enfimyè nan kosmetoloji. Se kòmsi w se yon fanm. Chak timoun gen chwa yo Lèmisan. Mande l pou wè depi lè l lekòl, si mètrès li oubyen pwofesè li pa t ap toujou di, Mike, sa w ta swete ye nan lavi? Kisa w ta renmen etidye aprè ou fini lekòl? Men fò w asepte Lèmisan. Fòk ou asepte pitit la. Ok. M gen enpresyon w pa t renmen pitit la non. M sispèk sa. M pa t renmen. Genlè pito pa t janm gen pitit. Pito m, jan sa ye la, si e sou sa jan m wè a la, pito m pa t janm gen. M kite rès manje a pou nou. Paske m twouve nou enposib anpil. M santi si m pa leve pou m kite nou sou tab la, m ka fè nou yon bagay ki pa nòmal. Mezanmi, M ale, m antre, konsa pou moun ap reyaji a m antre, pitit ou? M antre m al kouche, tande. Konsa w reyaji a pitit ou? Oh non, ou pa t dwe gen pitit vre. Manmi, ou wè papi, papi ap pale m bann bagay, manmi. M pa renmen, pa fè m byen ditou non, manmi. M pa renmen ditou, ditou, ditou sa papi ap di an. Ban m di w pitit mwen. Non, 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 mwen pa bezwen kriye, cheri. M konnen ou pa renmen sa, ou pa bezwen kriye. M ap pale avè l pou ou, tande. Manje, pitit mwen, m ap pale avè l pou ou, tande. Fè m konfyans. Fè manmi konfyans, tande. Papi, papi ap trete m de sa. Sa, li pa konn sa sa vle di, sa.